Salut tout moun, kòman nou ye? Èske nou anfòm? Jan nou kapab wè la, nou pral prepare yon tablèt pistach. Tablèt nou an, pou nou fè l, jan nou kapab wè la, mwen gen 500 gram pistach ki deja griye. Epi mwen gen yon tas edmi sik. Mwen gen yon ti pense sèl, yon ti poud kanèl, yon ti poud jenjanm, yon tas lèt, epi mwen gen vani. Se tout sa mwen di nou yo la a n ap bezwen pou nou kapab reyalize tablèt pistach nou an. Ok. Avan mwen kòmanse videyo a, se toujou yon plezi pou mwen pou mwen remèsye chak grenn abòne mwen yo. Mèsi a chak grenn moun ki abòne, mèsi a chak grenn moun ki toujou gade videyo m yo, mèsi a chak grenn moun ki pataje videyo yo. Ok. Pou nou kòmanse tablèt nou an, nou pral melanje tout engredyan ke nou gen la yo. Ok. Ok, sa se chodyè ke mwen pral prepare la. Jan nou kapab wè la, m ap ajoute pistach mwen an. M ajoute pistach mwen an, epi m ap ajoute sik mwen an ladan. Kounye a, lè m fin ajoute sik mwen an, m ap ajoute lèt mwen an, tas lèt mwen an ladan. Epi kounye a, n ap byen melanje. Ou kapab reyalize pistach sa, tablèt la avèk yon siwo kann tou. Si w gen siwo kann, ou kapab fè l avèk siwo kann. Mwen, mwen pa gen siwo, se sik la mwen genyen, mwen fè l avèk siwo sik. Epi ou kapab fè l avèk lèt Nestlé tou. Ok? Ou kapab reyalize l avèk tout sa yo. La, m ap ajoute ti pense sèl mwen an. M ap ajoute ti poud kanèl mwen an epi poud jenjanm. E jenjanm lan, si ou pa gen poud jenjanm lan, ou gen jenjanm lan, ou kapab fè l avèk dlo, ou graje l, ou ajoute li ladan. Men mwen, mwen gen poud la, mwen ajoute li. Kounye a la, n ap ajoute esans vani blan ladan. La, m ap ajoute 2 bouchon esans ladan. Kounye a, n ap kontinye melanje yo, melanje yo. Epi apre sa, nou pral mete l sou dife. Kounye a la, nou pral pase sou dife. Jan n ap gade la, tablèt mwen an gentan sou dife. Mwen di tablèt. Paske li poko tablèt. Ok? Li gentan sou dife la. Kounye a la, n ap kite li byen, byen bouyi pou pistach lan byen kuit epi pou l byen koule. Jan n ap gade la, nou kapab wè kòman li gentan ap bouyi. Ap byen bouyi la. Ok. Nou kapab wè kounye a nan nivo ke l rive la, m ap bese dife anba l epi pou li kapab, m kapab lèse li pran bèl koulè. Ok. Li a fe dou la. Ok. Jan n ap gade la, tablèt mwen an deja bon la. Li wè nou, li kapab, jan nou wè l la, li pran bèl koulè. Wè ki jan l pran yon bèl koulè. La, sa se planch mwen. Mwen grese l. Epi nou va ajoute pistach nou an sou li. Depi w retire l sou dife a, ou wè l, pandan w ap mete l la, ou wè l kòmanse di, tounen ajoute l sou dife toujou. Pou w kapab fini reyalize l. Talè m ap montre nou tablèt mwen an. Nou wè kòman yo bèl? Jan nou wè tablèt la bèl la, e konsa l gou tou mezanmi. Ok. Nou kapab remake mwen pa lage videyo souvan mes amours, mwen pa konn gen tan. Se pa fòt mwen, men m ap fè efò pou m toujou pote yon videyo pou nou. Ok, se te ti videyo sa nou te vin prepare ansanm, se te yon tablèt pistach. M ap di mèsi a chak grenn moun ki pral gad videyo sa. N ap rankontre nan yon lòt videyo. À la prochaine. Je vous aime. Ciao, ciao.